Mwen pral fè yon lekti pou nou, kote ke nou pral kapab fè yon diferans ant premye lekti lan e dezyèm lekti lan. N ap kòmanse. Prete atansyon, silvouplè, prete atansyon. Tande. E si nou te gad videyo oparavan, nou pral wè diferans yo e n ap konprann pi vit. Paske lè w konn règleman, w aprann pi vit. Ok? Vámonos. Los niños tienen ideas. Los padres de María, que tenía 9 años, invitaron a su casa a varias amigas suyas. Te quedará en la entrada, le dijo la madre a su hija, y te ocuparás de los sombreros y sobre todo de los invitados. Cuando el primer invitado llamó a la puerta, la muchacha, antes de abrir, fue a la cocina a buscar un plato. Puso en él una moneda de 10 centavos y lo colocó en una silla cerca de la puerta de la entrada. El convidado, al ver la moneda, metió en el plato otra moneda de 25 centavos. Mucho más tarde, después de la salida del último convidado, escúchame, ¿cuál fue la sorpresa de los padres cuando vieron a sus hijas contando el dinero que había dejado los amigos? Ella había recibido 6 dólares 40 centavos. Ok. Sa nou konprann nan lekti lan la? N ap wè ke, bon, eskize m dèske nou wè m t ap ri, se ke li, malgre m li l plizyè fwa, malgre se pa premye fwa m wè l, ok? Li toujou, pandan m ap li l, li toujou kòmsi, e kòmsi sa ti pitit lan fè nan tèks lan vrèman bèl. Tèks sa se yon tèks ki waw. Non sèlman tèks lan bèl, paske an menm tan tou l aprann nou ke timoun yo le pli souvan yo gen ide. Sa ka rive se lè paran e timoun nan al nan restoran avè l, li wè sa. Oubyen se pandan l ap gade fim li wè sa, ou konprann. Paske li fè bagay yo tankou se yon bagay li wè deja, ou konprann. Ok, m pral di nou kisa tèks lan di, paske dènyèman m pa t eksplike nou. Avan tou, n ap wè ke m li on ti jan vit, dèfwa m pran poz, se paske gen vigil, gen pwen. Ok, m sipoze respekte sa, ki se on règleman lè w ap fè lekti nan nenpòt lang nan. Ok, ou sipoze pran poz nan moman sa yo, si gen pwen, si gen vigil, le pli souvan se ladan moun yo kanpe. Gen lòt règleman toujou n ap vin avè yo. E sitou kou nou te wè mwa, e m ap di mwa pase, semèn pase a, ki te pale nou de silab yo, ok? N ap wè ke gen kote vwa, gen kote l peze, gen kote l pa peze. Enben, ok, pou nou kòmanse avèk sa tèks lan di ke timoun gen ide nan tèt yo, ok? Paran Maria ki aje de 9 an, ok, gen envite k ap vin lakay yo, petèt nan yon dine, je ne sais pas, e timoun yo, paske yo pa vrèman di ki tip de, e kisa envite yo te vin fè vrèman, kisa manman di ti pitit lan, kanpe devan pòt lan pou pran chal moun yo, pou pran vès, pou pran kostim moun yo, tankou sa yo mete sou, menm si yo gon kostim anba yo, men yo gon lòt yo mete sou yo. Bon, le plus souvent ou jwenn se lè moun nan nan fredi, li toujou gen plizyè bagay sou yo, toujou retire premye a pou nou ka wè, pou moun ki pap konprann sa m di an. E sa ti pitit la fè, lè premye moun nan vin toke pòt lan, li sèlman ale nan kwizin nan, li pran yon plato, li mete yon santim ladan l, li mete l sou yon chèz devan pa pòt la. Kisa envite a fè? Lè l ap antre, li wè sou yon chèz, gen yon plato, gen yon kòb sou li, sa l fè, li mete kòb tou. Ok, paske yo pa mansyone li mete kòb. Enben nan fen sware an, lè tout moun pral, tout moun ale, lè granmoun yo gade, yo wè ke ti pitit lan genyen 6 dola nan men l a 40 santim. Ok. Sa pwouve w ke timoun yo le plus souvent yo kreyatif, ke tout sa nou fè, yo just pran l kòm egzanp. On ne sait jamais où ti pitit lan te pran l. Sur ce, je vous dis merci. Mwen di nou mèsi dèske nou te.